La, ou pa konnen pandan m anlè a sou avyon, avyon pran pàn gaz avè m menn. Sa avyon fè avè w? Avyon pran pàn gaz avè m anlè a. Bon, kòman nèg sa yo ye, menn? Sa fè m rayi ki komisè avèk nèg sa yo ye, menn. Nèg yo konn kòman Pòtoprens lan ye, menn. Tanzantan bal ap tire, menn. Tanzantan bal ap tire, menn. Talè la ou ka vire la, ou tande nèg 400 mawozo yo vire, nèg Vitelòm yo vire la, menn, ou tande bal ap pete, menn. Yo, mwen nèg sa yo, gen aya, menn, aya nèg gen aya. Nèg sa yo, menn, ou pa ka gen okenn pwojè avè yo, non, menn. Wè sa m di w la, menn. Yo, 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 sa k gen la, menn? M konnen w fache, m konnen w fache. Kòman m ta fè pa fache a, menn? Bon, ou pa konn sa k rive m sou wout la tou, menn? Kisa k rive w? La Jakmèl ap sòti, menn. La Jakmèl ap sòti. Imajine w byen, lè Loko Da epi Bout te pral jwe Jakmèl la, menn, nèg yo te rive tou nòmal, menn. Oh! Jakmèl li lakay woule m. Non, non, non. Yo, ban m di w sa k rive m non, menn. Sa k rive w? Kounyè la, menn. M konnen pandan m sot lakay la, menn. M reflechi, m wè wout la ap gen twòp blokis ladan, menn. Kounyè la, m panse m pran avyon pito, menn, pou m ka rive pi rapid. Ok, ou pran avyon, ta sipoze rive pi rapid, e pa vre? Kounyè w wè nan tenten w ap pase, menn, a monchè, menn. Kòman nan tenten? Ou pa menm mande m sa, apre sa k pase menm. Enben, apre sa k pase? Kounyè la, ou pa konnen pandan m anlè a sou avyon, avyon pran pàn gaz avè m, menn. Yo di sa, sa avyon fè avè w? Avyon pran pàn gaz avè m anlè a. Apre sa, sa nou fè? Kounyè la, se yon kote nou chache nan anlè a, nou pake nan avyon an, menn. Kounyè la, nou oblije ap chache gaz. Gaz. Nou pake avyon anlè a. Anlè a. N ap chache gaz anlè a. N ap chache gaz. Pou nou ka mete nan avyon an. Finalman, nou jwenn de nèg. De nèg k ap vann gaz anlè a, nan a galon. Nou achte de galon gaz, nou mete nan avyon, menn. Sa k fè w wè m rive nan lè sa, menn? Sa k fè w rive nan lè sa la? Wi. Epi menn, rive m rive pi bonè pase w la, pa di m ta rive pi bonè pase w non menn. E sa m konnen, m konnen, e sa m konnen, ou toujou ap pran pòz moute vit ou sou men, ou pa janm respekte lè ou menm. Non, e pa pa respekte lè tou menn. M kwè menn se yon batiman m pran pou m vini menn. M ta pran batiman pou m te vini. Kounya menn m pran ti yat yo menn. Ou kwè menn, e yat la pann kawotchou avè m sou lanmè a menn. Sa k gen, yat la an pann kawotchou avè w sou lanmè a? Wi. Li ap pann kawotchou avè m sou lanmè a menn. Kounya, sa, ok, sa w fè menm? E lè kounya, ou konn sa w fè a menn. Nèg sa yo, yo konn anpil moun sou lanmè a menn. Men, nou pa t twò lwen yon kawotchou man menn. N al ranje kawotchou a. N al ranje kawotchou a nan men yon kawotchou. Sou lanmè a? Sou lanmè a, ki te tou pre, ki te tou pre, ki te tou pre nou an. Apre sa ankò, pandan nou fin ranje kawotchou ankò menm, nou pran kawotchou a remòde ankò frè m. Sa, kawotchou a remòde ankò? Wi, kawotchou a remòde ankò menm. Ki fè men, bon, e a, m kwè di w prèske a pye m fè wout la sou lanmè a. A pye ou fè? Sa pa gen pousyè sou lanmè sa tou? Yo, m p ap pati ankò non, m tounen menm. M ap oblije tounen pran, retounen pran avyon ankò, m al Jakmèl menm. M tounen menm. Pa gen istwa.